Denly Jean Jacques, nimewo 17 entènasyonal ayisyen an. Ki jwè sa? Ki sitwayen sa? Byenvini nan dezyèm epizòd Aprann de atlèt nou yo. Avan n kontinye, pa bliye like, abòne, kite yon kòmantè pou di m de ki jwè w ta renmen m pale nan pwochen epizòd la. Denly Jean Jacques se jwè sa ki te fè anpil pale de li nan eliminatwa Concacaf pou la Coupe du Monde lan. Denly Jean Jacques se yon Ayisyen ki fèt nan vil Petit-Goâve ann Ayiti, yon 20 me nan lane 2000, pandan m ap pale avèk ou a la, li gen 25 an. Pakou li nan foutbòl, li te jwe nan Don Bosco nan lane 2018-2019 yo. An 2021, li ta pral siyen premye kontra li avèk yon ekip de Frans ki rele FC Metz. Se la li ta pral pase 4 an avan ke li ta pral kite ekip sa pou l te rejwenn Philadelphia Union nan Lèzetazini kote ke li still ap jwe e kote l ap viv. Ekip ke li ta pral chanpyon ansanm avè l nan ane 2025 lan la, li ta pral pran koup Supporter Shield. M pa pale bon anglè, men non an la. Ebyen, misye se yon jwè ki jwe mitan teren, ki jwe defansif e ki jwe atakan, paske l jwe plizyè ang. Misye mezire 1 mèt 82 e misye peze 72 kilogram. Misye renmen balon. Dayè nan tout foto nou wè m sot mete yo la, n ap wè pa gen yonn nan foto yo ke nou p ap wè misye avèk balon. Se yon nèg ki gen fizik, li gen pwa, li kapab jwe. E misye te itil nou anpil nan eliminatwa e misye pral itil nou anpil nan koup dimond lan. Se tout ti enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou de Denly Jean Jacques, jwè ke ou sipoze konnen, ou sipoze apresye. So, si ou te renmen videyo a, pa bliye like e abòne, pataje l bay yon lòt moun pou l kapab konnen ti detay sa yo sou Denly Jean Jacques. Tchaw tchaw! A ou pat konn sa. Malgre sa ou pa pataje videyo, ou pa abòne. Gad kòman ou mechan. Tchaw tchaw pou yon lòt epizòd. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou di m de ki jwè n ta renmen m pale nan pwochèn epizòd la.